E avan fèt mwen. E kòm mwen te tou laba, pa gen posibilite pou m te envite dè milyon e dè milye, dè milye de moun, en, ke se swa nan radyo a, ke otorite yo konn deplase lè fèt radyo a, lè fèt mwen, ke se swa Mirebalais. Donk, n ava tounen sou sa. Men m vini, e kankou m di nou, bourik chaje pa kanpe, m vini avèk lòt nouvèl. E tout moun te deja konstate maten an ke m anonse arestasyon de Samy Handal. Nou, lè m fè kat premye ak yo, gen de eleman ki echape n, ke nou pa swiv. Paske nou tèlman ap pran enfòmasyon yo de manyè emosyonèl, nou pa rann nou kont ke lè m ap bay detay sou sa yo jwenn nan diferant operasyon yo, nou te di genyen de moun ki gen plizyè paspò. Pami yo, Samy Handal. Donk, yo arete misye, men mentnan kijan arestasyon an fèt? Lady Marco, ke m pral pale de sa avè l la. Kontrèman a sa moun, e kòmsi de moun ap panse kòmsi le fèt ke m te mete Claude Joseph kòm youn nan moun ki jwe yon wòl fondamantal nan arestasyon Samy Handal, moun yo te, anpil moun te reyaji kòm kwa yo pa wè sa Claude vin chache ladan l. Notamman yon zanmi ke m p ap site non, paske mwen wè isit kijan bagay la ye, yon zanmi, lè m di zanmi an, se yon zanmi ke m konnen depi lontan. Men gen youn tou, se yon majistra ki t ap reyaji, men mwen pa t konprann poukisa majistra t ap reyaji a, paske menm si w ap soutni Ariel, men w pa ka bloke moun pou di laverite. Paske ou gen dwa pou soutni Ariel, men nou menm nou gen dwa pou n bay enfòmasyon. Donk, kite m di nou, Claude Joseph, ki se minis afè etranjè peyi Dayiti, DCPJ kontakte l. E DCPJ di l, Samy Handal genyen yon tikè pou yon vòl k ap soti Miami ki prale an Turquie. DCPJ donk rele Claude ke y ap plenyen le fèt ke yo konnen Samy Handal Miami e selon sous ke yo genyen de gouvènman ameriken, yo mande lapolis amerikèn arete Samy Handal. Polis amerikèn, yo reponn yo non, yo pa ka arete Samy Handal. Poukisa? Depi le 7 juillet, il y a eu gon demand ke yo fè Interpol pou arete Samy Handal. E se DCPJ ki te fè demann lan. E sistèm Interpol la pa janm mete l an mouvman, yo pa janm aktive demann sa a pou arete Samy Handal. Donk, lapolis amerikèn pa t genyen zouti jiridik nan men l pou arete Samy Handal. E Homeland Security enfòme DCPJ ke Samy Handal pral kite Etazini, li pral Turquie. E DCPJ ap fè efò pou l wè si yo te ka arete Samy Handal Ozetazini. Men malerezman, yo pa t ka rive arete l. E DCPJ di bon, fas a sitiyasyon sa, kòm nou pa genyen zouti nesesè pou n arete l, ban m transfere dosye a bay Claude Joseph ki se minis dèzafè etranjè. E Claude, lè l resevwa dosye a, li di nèg DCPJ yo, e m ap site, m ap arete misye kanmenm. Nèg dcpj yo, se yon minis ki pale. Yo di l dakò, men yo tout te gen anpil nan yo ki gen sispisyon, yo pa fin kwè, paske yo konn kouman bagay la ye. Kisa Claude Joseph fè pou moun ki t ap pale anpil yo? Paske m pa vin la pou m eksplike Claude, m ap ba nou enfòmasyon. Li te mèt se te nenpòt ki moun. Wè, m t ap di se moun nan, menm jan m konn eksplike l pou nenpòt ki moun. Claude, li pran kontak avèk zanmi n, e ensiste, avèk zanmi n e omològ li, ki se Mevlut. Misye se minis afè etranjè an Turquie. Li rele misye, li pran kontak avè l de manyè pèsonèl, li rele l, e Claude di l, men enfòmasyon k genyen an, men moun, youn nan moun ki tiye prezidan an, oubyen k patisipe nan konplo a, misye pran avyon pou l al Turquie. Epi, yo mande detay. Claude di, toujou selon sous la, ke misye nan vòl Turkish, TURQISH, Airline. L ap kite Miami le 14 dans la soirée e l ap rive Turquie le 15, sa vle di jodi a menm, nan maten. E chanselye turc la, li mete tout estrikti an mouvman nèt. Epi a 8 è 3, jan w wè Pyè t ap bay chif, jan premye minis lan t ap pale avèk Badio a, a 8 è 3, anbasadè turc la rele Claude epi l di l, Il est sous notre contrôle. Yo di y arete misye. Claude a répondu, eh ben, ok, très bien. E Claude, li rakwoche, li rele dcpj pou l enfòme l ke y arete Andal, ke yo t ap chache. Donk, Claude, fò m di nou, te itilize tou yon kanal diplomatik fòmèl akote de l'appel, de la proximité ke l gen avèk son homologue, sa l fè, lè dcpj voye dosye a ba li, li ekri anbasadè Dayiti ki akredite an Repiblik Dominikèn. Li voye dosye a pou li, li di l transmèt dosye a ba anbasadè tik la, ki akredite tou an Ayiti, Walter, kòm ou se diplomat, men ki pa genyen biwo l an Ayiti, ki an Repiblik Dominikèn. Kounye a, anbasadè Dayiti a voye dosye sa a bay anbasadè tik la. Kounye a, li voye l bay minis afè etranjè tik la. Sa vle di, dosye a itilize sou 2 kano diferan. Yon kote, misye rele l de manyè enfòmèl, antanke zanmi, antanke minis afè etranjè, omològ, de lòt kote, li transfere dosye sa a. Donk, lè m di nan tweet la, Claude jwe yon wòl fondamantal, je ne pouvais pas donner plus de détails nan 5 liy. Mentnan, fò n konnen ke Claude jwe wòl li e l jwe patisyon l. Men fò m raple nou, lè l te premye minis, yo te di l te patisipe, Karakòl te di l te patisipe nan asasina a. Men kounye a, chak tan l ap travay pou arete yon moun, fò yo site non l. Men jiskaprezan, nan 24 e 26 moun ke jij denstriksyon an tande, yo poko janm site non Claude Joseph. Paske se sa a, wi, pou n konprann nan. Donk, ou menm ki vle, kòm manm phtk ki pa vle wè Claude, oubyen kòm fanatik avèg Ariel ki pa vle wè Claude, mwen menm mwen pa nan ni vle wè ni pa vle wè. Mwen menm mwen nan difizyon denfòmasyon. Donk, il faut être clair que tout bagay klè ke arete Samy. E bagay la bèl! Paske Samy se yon pèsonalite kle nan kesyon. Bon! E fò m di tout moun tou, pa bliye se Claude ki te mennen Jovenel Turquie. Fò n konn sa. Jovenel pa t gen okenn rapò, se li ki te mennen. Donk, misye gen anpil zanmi Turquie. Sa vle di premye nouvèl la, y arete Samy. Toujou nan dosye Jovenel Moïse. Marco, lè m fin bay nouvèl sa, m ap tann ke ou menm a Manno ede m ladan. Paske je ne pourrai pas seul. Paske nouvèl la twò lou. Afè scoop la, yon bagay serye. Tèt chaje. Lontan, ou konn lontan, lè m ap bay nouvèl sa yo, m pran poz. Wi, lontan pran poz. M pran poz. Kounye a, akoz de televizyon an, fè rezo a, ou pa ka pran poz. Wè, Walter, m t ap pran poz, tout moun t ap gentan ap rele nan telefòn pou di ban mwen nan van. Le juge d'instruction Garry Orélien maten an resevwa des étrangers k ap pale anglè, fransè, e gen des Ayisyano-Ameriken ladan l. Yo debake nan biwo jij la, yo di jij la yo bezwen wè pyès a konviksyon ki gen rapò ak asasina Jovenel Moïse la. 107.7 FM Stereo. Yo bezwen wè nimewo seri pyès yo. Le juge d'instruction a catégoriquement, Marco, refize. E l estime sa k rive a se yon tantativ, se yon menas ke yo fè sou li pou entimide l. Paske li menm, li deja kòmanse travay e l trè lwen nan dosye a. Mesye yo ki vin kot jij la yo di se dcpj ki ba yo nimewo jij la ak nimewo grefye a pou yo te rele avan. Lè jij la wè yon nimewo dwòl ap rele l, swiv mwen byen m ap ba nou enfòmasyon yo ban mwen nan, jij la bloke nimewo sa. E se menm moun sa yo ki debake vin sou jij la. Kòm yo pa ka jwenn jij la nan telefòn, yo debake al jwenn jij la. Men, Marco, tout moun ki debake yo, se de moun etranje ame. Sa k gen la? Va voir. Hein? Pòt la ou frape? Hein? Envite a, ok, dakò. Tout moun ki antre yo, Marco, se de moun ame. Sekirite jij la kounye a, nèg yo mete yo an teni, kòmsi an pozisyon de konba. Paske yo pa konn sa k pase. Men selon sous jidisyè a, nèg yo antre mano militari e yo antre nan biwo jij la kareman. Avèk fòs. E polisye yo te vijilan e jij la te an konfyans pou l te di nèg yo, non, nou pa gen dwa sa. Donk, se pa yon ti afè piti, c'est une affaire importante et très sérieuse. Jodi a, jij la mande popilasyon pou ede l, paske li kòmanse pran lòt presyon, paske gen kote l pral rive. Donk, mesye, lafè a, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Paralèlman, jij la te dwe tande jodi a, Joseph Vincent, m pa konn si l ap tande l. M ap tou fè yon ti ajou sou dènye enfòmasyon yo. Se youn nan tradiktè yo. E fò m fè tout moun konnen ke jij la tande deja anviwon 24 moun. gen 12 polisye ladan l. E yo tande tou direktè jeneral imigrasyon an. M ap raple tout moun ke Solage, li di tout bagay a jij enstriksyon. Li eksplike klèman patisipasyon des policiers de l'USGPN nan asasina prezidan. E se enfòmasyon ke Solage bay, se kòmsi ak 5 lan m ap fè la. Sa yo pa t vin fè a. Enfòmasyon ke Solage bay ki pèmèt a jij la pou l tande de lòt moun ki pa t nan vizyon. E Solage fasilite jij la gen yon seri de non moun e monte dosye a pi byen. Kounye a, fò m fè tout moun konnen. Solage di nèg polisye USGPN yo te resevwa lòd fòmèl. Menm si w tande tire, piga pèsòn reyaji. Solage di sa, e se sa k fè l t ap mache avèk bagay li, l t ap pale e a tout nèg yo nèt. Donk, ce qui a été fait, pa gen moun ki reyaji, e Solage di jij la, tout moun touche te touche pou sa. Kounye a, lè Solage kòmanse pale e eksplike, jij la note, paske pa bliye gen de non moun ke ou menm avè m nou pa konnen, men jij la konnen. Kounye a, jij la kòmanse ap pran enfòmasyon pou rele moun. Enfòmasyon ki tonbe sou Solage. Gon ekip ki pare pou al tiye misye nan prizon. Pour avoir donné trop de détails, trop d'informations, pour avoir, entre guillemets, trahi le groupe. Je demande à la police nationale, au juge d'instruction, selon la procédure, pou yo pwoteje misye e pa mete l menm kote a lòt nèg yo. Paske il détient encore d'autres informations ke li pral bay. Donk misye mande ofisyèlman, li mande jij la, li di jij la, Solage di, Solage, hein, ki di jij la. Bon, jij la konfime, m pa konn si se sa. Fè yo ban m sekirite paske y ap tiye m pou enfòmasyon m bay yo. Hi guys, bienvenue sou channel paw lan ki se Lakay News TV, se yon channel kap toujou pote bon enfòmasyon toujou, kap toujou montre ou, kap toujou e fè ou wè kisa kap pase nan peyi ou menm ke ou pa nan peyi ou. Donk, avan n ale pi lwen, nap salye tout abòne fidèl nou yo, ou menm e ki poko abòne, so nap di konsa avan w ale pi lwen, pa bliye abòne avèk channel lan e aktive ti klòch de notifikasyon pou ka toujou jwenn bon news, pou ka toujou konn sa kap pase, pou ka toujou konn tout aktyalite kap pase nan peyi Dayiti. Donk, w ap jwenn enfòmasyon sou baz 400 Mawozo, Lanmò 100 jou, bandi Izo, Ti Lapli, ensi ke Babekyou. Donk, e jan nou di w lan guys, nou toujou pote enfòmasyon pou ou, nou pa dòmi, nou toujou rete aktif pou nou chèche enfòmasyon pou nou kapab pote ba ou. N ap ba w enfòmasyon tou sou tout atis nou yo, sou tout aktè, aktris nou yo. Ebyen, rete branche sou chanèl paw lan ki se Lakay News TV, ki toujou pote bon news, ki toujou al chèche news pou ou, ki pou ba w bon enfòmasyon de tout sa k ap pase. Ebyen guys, n ap envite w ke w gade videyo sa.